Balou. Men mwen wi madam. Konbyen fwa m di w pa rele m madam? Rele m Jessica, c'est tout. Ok madam Jessica. Ket. Ok Jessica. Jan zipe pantalon. Sa k fè li pa ka zipe a? Li twòp pou ou? Non, pantalon gen ti pwoblèm. Ok. Kot papa m? Li ale deja? Wi, l apèn sòti ak manman w wi. Ou benyen deja? Non, m poko. Ebyen al benyen, mwen nan chanm nan m ap tann ou, fè rapid. Madam, kiyès k ap bale lakou a? De ki lakou w ap pale m? Lè w fin netwaye lakou pa m nan, apre sa panse pou lakou sa. Al benyen, mwen nan chanm nan m ap tann ou, fè rapid. Madam Jessica, padon. Jessica, si papa w revoke. Si papa m revoke w, m ka repran w ankò. Men si se mwen k revoke w, ou prale nèt, reflechi pou w wè. Al benyen m ap tann ou, fè rapid. De pake chabon. On bèl gason tankou w pa t sipoze ap vann chabon non. Mwen jwenn anpil moun ki di m sa. Atravè de pawòl yo, mwen aksepte reyèlman mwen se yon bèl gason. Men ou konnen, lajan pi bèl pase m. Isiba, yo p ap peye w pou bote w, men y ap peye w pou dinite w lè yo wè ou twò fyè de li. Mwen pa rive konprann fraz sa. Silvouplè, ou ka pi dirèk pou mwen? Bote ak dinite mache ansanm. Depi ou aksepte pran lajan pou bote w, konnen ou tou vann dinite a tou. Se pa vre. Gen moun ki gen bote, ki pa gen dinite. Konsa tou, genyen ki gen dinite, ki pa gen bote. Tout moun gen bote. Bote se pa sa ke ou wè a, se sa ou rive konprann nan. Se vre, ou pale kreyòl, men konprann li pou mwen difisil. Bote se bote, dinite se dinite, pa gen okenn rapò. Epoutan, ou poko tonbe sou Echenn Pay? Kisa ki Echenn Pay la? Pou mwen menm, Echenn Pay se yon espas ki pwouve aklè, depi yon moun twò fyè de bote l, kò w ap pran lari. Depi w fyè, fòk ou montre tout pati ki kache yo. Vrèman? Wi. E, anpil nan yo pèdi dinite yo ak lajan, men lajan pa ka achte l. M ale. Mèsi. Dakò. Mèsi pou konpliman yo. Fotograf. Wi. Konbyen kòb ou fè foto? Sa pral depan de ki foto ou ap fè. Chak tip de foto genyen pri yo. Konbyen kòb w ap fè yon seyans foto nud pou mwen? M pap kache di w, madanm mwen pa aksepte mwen fè foto nud non. Sa k pral di madanm ou sa? Dayè, se pa pou lajan w? Se pou lajan m, men. Men kisa? Kamyèt manman w lan, se li k achte l pou ou? Jan m ap gade w la, ou pa yon pwofesyonèl menm non. Se sa ou di, men se pa sa l ye. Se sa l ye! Ou s on ti fotograf dèyè manman. Depi yon fotograf poko fè foto nud, rezo a pa valide w kòm yon fotograf pwo. Ou pa enfòme non. Se mwen wi ki bote foto a. Bote foto de what? Se ou menm ki MJ Design la? Se ou menm ki Mendy fotografi an? Pou mwen, ou poko gen non. Al sou Instagram ou, al sou TikTok ou, ekri bote foto, w ap wè travay mwen. Ou pa konn djaz sa. Ou pale twòp. Ann fè yon deal. Pale m ap tande w. M ap kanpe devan w jan manman m te fè m nan. Depi w pa bande pou mwen, m ap achte yon kamera ba ou. Ou pa bezwen ban m repons kounya non. Ou gen tan devan w pou reflechi.